Jodi a pandan m Boden, epitou, ide m di m al fè yon ti flannè, pou m ka tou pran yon ti beny. Jan n ap gade a la, m desann nan yon dlo, m al pran yon ti beny. Ansanm ak yon zanmi avèk mwen, m ap mache la, men m te swaf yon ti dlo tou. M tou ap mande kote sous la ye pou m ka al bwè dlo a. Jan m ap gade a la, zanmi an montre m se bò goch la. Bò goch la, e sous dlo a se la yo bwè. Nan, m bliye non l te di m nan. Christin, w a di non anba pòs la mwen. E la yo bwè dlo. Se la yo pran dlo. Se la m pral bwè ti dlo la. E n ap gade avèk mwen, se la m pral bwè ti dlo a. Paske m te swaf yon ti dlo. M jwenn yon ti dal. Fòk ou se bon moun pou, si w pou konn sa k ap fèt la la. M pa t byen mete li, m vire l fas. Pou m ka bwè ti dlo a, m lave men mwen. Ki lave men m? M pase yon dlo nan men m. Nou konn bagay yo. Ok? M ap bwè ti dlo. Epi tout ti dlo fre! Ou konn tande ti dlo fre? M tou fè yon ti koudèy anlè a pou m di misye fè yon ti gade anlè a pou m wè kote dlo ap sòti. Nan fant wòch yo nan mòn lan, se la dlo ap sòti. Apre m fin bwè dlo a, epi tou, nou pral fè ti benyen. Nou pral fè ti benyen apre m fin bwè dlo a la. Menm kote a, nou retounen egzat, nou kounye a n ap benyen. Bon ti dlo fre, èske w konprann? Bon ti eksperyans jodi a. Galèt sa a vrèman, vrèman, vrèman gen dlo ladan li. Epi tou, gon lòt zanmi ki te avèk nou t al pran galon pou l al pran yon ti dlo. Pou misye ka tou pote. Wè kote m te ale a, e la misye al pran dlo a. Vwala, e se yon ti eksperyans anplis, e yon kote m pa t konnen. E m al pran dlo a. Men pandan m ap mete son sou videyo a la, m vrèman bliye kote e zanmi an te di m la. Nou wè l avèk mwen la. E tou lè m pral pare pou m monte, m ap montre nou kòman sa ye anlè a. Kòman zòn lan ye, e nan fon, nan twou byen fon, nou te desann la. Moun ki soti nan zòn nan wòch ap konn kote m ap pale a la. Christin! Se kolaboratè sa ki te avèk nou la ki te fè nou desann anba sa a jodi a. M te vrèman cho, epi tou m te swaf, m te vle bwè yon ti dlo fre ki apèn soti nan sous. Mwen te tou desann anba, ebyen m t al amize mwen, m tou benyen, apre sa m monte, vin fè lè a nan RDC. Ok, pa gen pwoblèm.